ap di w bonswa, se zanmi w Info Plus by CK ki antre lakay ou aswè a pou yon nouvèl videyo. Nan videyo jodi an, nou pral kouvri ke kisa ou pa sipoze fè nan yon relasyon. Kòm ke, tankou nan yon relasyon avèk yon moun ou renmen, se swa n ap viv menm kote, oubyen se swa chak moun nan lakay pa yo. Kisa li ye? Ou pa sipoze kòmsi like ap plede mande yon moun pou l chanje. Ou pa sipoze ap plenyen nan tèt yon moun tout tan. Poutèt yon sèl bagay, kisa w vle, ou toujou ap di l kisa w vle, ou toujou ap mande l pou l chanje. E ke li pa janm fè w efò, li pa janm fè anyen. Li toujou ap aji pi mal ke jan li te konn fè avan ke ou te mande l pou l chanje an. Kisa ki lakoz? Se paske moun sa otomatikman li pa renmen w. Paske moun ki renmen w lan, ou pap mande l pou l fè anyen pou ou. Moun sa otomatikman li pap chanje e pa gen anyen ki ap fè l chanje. Ou menm fi an kisa w gen pou fè, ou sipoze sispann pale avèk moun sa nan sans ke di l men kisa w vle, kisa w ta renmen pou relasyon an, si ke li pa janm di w anyen e ke li toujou ap aji le kontrè a sa ke ou menm ou vle, a sa ke ou bezwen. Ou ka jis di l sa, mande moun nan yon dyalòg yon fwa, ou eksplike l si tèl bagay nan relasyon an pa mache, tèl bagay, tèl bagay, ann fè dis, ann fè dat, pa fè sesi, pa fè sela, ann fè sa pito, ann bagay. Ou wè w di l sa yon premye fwa li pa chanje. Mwen menm konsèy m te ka ba ou, pa fè l yon dezyèm fwa, pa fè l yon twazyèm fwa, e stop sa, pa janm fè l ankò. Sa k fè m di w pa janm fè l, se ranje w ap ranje l voye bay moun li pa al pran an. Otomatikman moun nan ap aji konsa, li pa renmen w. Li pa renmen w, e pa gen anyen k ap fè l chanje. And then pou m kontinye, m ap di w kareman kisa ke pou pa fè a. Pa pale nan tèt li. Pa mande l chanje, li p ap chanje. Pa mande l anyen. Jis kite l jan l vle an. Epi ou menm pandan tan sa, fè plan w pou w retire moun sa nan vi w koz relasyon p ap mache, pa gen anyen k ap chanje l. N ap wè le pli souvan gen moun ki konn gen 5 an, 10 an renmen avèk yon fi, epi yo aksepte ke relasyon p ap mache, yo separe, epi w al wè gason sa l al pran yon fi, li fèk rankontre nan mwens ke 6 mwa, or nan 3 mwa li gentan marye avèk fi sa. Ou konn sa k fè l marye avèk fi sa rapid konsa? Se paske tout sa ou te konn ap mande l pou l fè yo, tout chanjman ke w te konn bezwen lakay li yo, li pa t janm fè yo, li te toujou tande. E l te konprann tou. So li pa t deside chanje poutèt ou paske l pa t renmen w. Kidonk, en un mot, moun fi sa, lòt fi sa l al pran an pa fè pyès efò, li pa fè pyès anyen paske w te deja prepare teren an pou li e ke li jwenn tout bagay nòmal. Depi nou wè moun nan ap fè nou de bagay ki pa bon, and then pa mande l pou l chanje. Se sa m te gen pou nou aswè an. Lè m ap mande w, si w poko abòne avèk chanèl lan, m ap mande w pou like, pataje, kite yon kòmantè pou nou, e konsa ke w ap pèmèt chanèl la grandi. And then n ap tounen back.